Sipriz! Oh Chichi! Mwen menm ou fè sa? Soy, e pa sa non. Kòman sa mwen e pa sa? Anplis w ap twonpe m ou pran m pou yon egare? Yo te konn ap di m pa t janm kwè men kounya m wè ak de je m. Yo bro, tande. Pa rele m frè bòs. M pa soti nan kò manman w. Ou wè Chichi, apati de jodi a, pa ni rele m, ni ekri m nan telefòn. Bliye nimewo telefòn mwen. Piten. Oh, bebe. Soy, e pa sa. Soy, e pa sa non. Yo bro, tande. Oh non! Pral met yon fen nan vi m, pral met yon fen nan sa. Yo men, kisa k ap pran la men? Gade yon gason men, yo m wont pou ou wi men. Wè pou yon senp rezon k fè m pa kite w tiye tèt ou la men. Paske si w mouri se mwen ki ap mouri tou men. Misye ap kriye pou fanm li pral tiye tèt li pou fanm. Yo pran tèt ou tande frè m. Met jilèt la la epi frè m al nan randevou a ou ga nèg yo tande bòs. Ale papa siye dlo nan je w ale frè m. Gade yon gason monchè. Antouka ale papa. Panaman tonbe, Panaman tonbe, Panaman tonbe, sa ki bèl la, ranmase l pou mwen. Bon, dat sa Miyou pati la, sa l ret ap fè? Depi lè l fin prezante m an mennaj li a, m dakò a, li tou lage. M pa di l anyen, kou yon gwòs tonbe la w ap tande. Si pa m te la, bagay yo pa t ap konsa non. Bagay yo pa t ap konsa. Ou ka pa dat sa. Fo randevou a nèg la tann dat sa li poko janm ka vini. Depi w wè sa frè m, li nan kont a madanm li e konsa wi. Waw gad yon bo ti gason shit li nan sans mwen. Ou gen la mesye koze bèl. Ouff. Kot mennaj ou ye? Ah monchè, m pa vin a manzè non frè m. Manzè fè m yon bagay frè m. Se mwen ki pou ta di yon mesye, fwa sa m tou fini a manzè mesye, m tou fini a manzè baz. M pa nan manzè. Toujou konsa. Toujou nan kot a madanm ou menn. Men l ap vin anba. M ap wè. Bonswa. Bonswa. Bon bebe, epa w vin lakay la, w annik wè m vini pou w ale. Sa w wè a e pa sa non. Wi Chichi, a pa di nou fè l yon bagay. Sa w fè l la, sa n genyen? Ban m di nou, se yon kouzen m ki te vin lakay la ki vin wè m, epi li te mande m pou l fè yon ti benyen, epi m ba l fè yon ti benyen nan douch la. Men m te gen yon randevou, randevou sa pou m te vini an, epi kouzen m nan, pandan l ap benyen nan douch la, mwen wè lè ap avanse sou mwen, mwen oblije al benyen nan douch lan. E malgre sa, lè m ap benyen nan douch lan, m pa benyen nan douch lan toutouni, m benyen avèk kilòt sou mwen. Men m pa wè sa anyen, paske se fanmi m li ye. Li menm li pa konprann sa, epi li pran sa mal, li pa menm tann mwen esplike l, li vire do l ale. Ban m ba nou wè. Si nou kwè m manti, gade pou wè. Wè Chichi, apati de jodi a, pa ni rele m, ni ekri m nan telefòn. Bliye nimewo telefòn mwen. Piten! Kèt men, e ou k fè sa wi, dat m ap di w ale, ou pa janm vle ale. Tande, tande. Ou pa di misye renmen w anpil? E m wè sa. Kòm ou di m se nan randevou w ta pral avèk misye, l ta pral prezante w patnè l yo, al met rad sou ou ebyen nou pral nan randevou an. Oh, kòman sa? Sa w ap di konsa? Tande, tande. Lè w rive nan randevou a, w ap di patnè l yo ke m se kouzen w. Kòman sa? Ou pran patnè l yo pou egare? Yo p ap janm kwè sa. Wè, e la m te vle rive avè w la, m pral montre w kot telefòn ou. Ki non w te mete pou mwen? My best. Ou retire l. M pral mete kouzen. Lè w rive nan randevou a, w ap esplike patnè l yo ke m se kouzen w. Ansyen, pi ansyen mesaj ou te konn ekri yo. Efase tout. M pral ekri lòt kote m ap di w kouzen, kouzin, m ap pase wè w wi, pandan m pral okay. Ebyen ok, m konte sou ou wi. Ban m al prepare m pou m ale. Wi menn, e misye, e misye m sot wè nan chanm li ansanm avèl la li ap di li. M ap eseye tande vòys li pou m wè kijan konvèsasyon nou te ye. Kouzin cheri kòman w ye? Apa m pa tande w ditou lage kouzen w. Humm men sa m t ap di w wi. M gen pou m monte okay la. Pandan m nan machin nan, m ap desann genlè m ap pase wè w. Akama monchè, ou wè tout bagay tou nan madanm ou menn. Cheri sa w te wè a e pa sa non bebe. Antoulèka m pap pran lanmou ankò non. M pap pran lanmou ankò. Mesye bon nou konn mennaj mwen deja m pa menm bezwen prezante l. Prezante m mennaj nou mesye. Metal, prezante m mennaj ou. Wi mesye, kòm e patnè m nou ye, nou konnen sèl nou patnè m nan game nan. M ap prezante nou mennaj mwen, Stacy. Stacy se Karma. Anchante Karma. Se Desfil. Anchante Des. Anchante. Se Stacy. Mesye, m ap prezante nou mennaj mwen, prensès mwen ki se Miyou. Miyou, se pa. Anchante Miyou. Anchante Miyou. Sèlman m swete w pwoteje l wè misye e pi bon patnè m li ye. Si w fè misye mal, se mwen w fè mal wi. Menm si m konn misye dèfwa l sou ti vakabon men misye e patnè m li ye oke. Poutan se li m vle pou nèg mwen. L ap mennaj mwen kanmenm.